Maten an, nou pral fè yon ti pale avèk yon zanmi e otou de yon aktivite ke y ap fè nan dyaspora a. Se byen antandi Madam Louisette, Louisette Florexil de l'organisation Children for Change International. C'est la présidente de l'organisation k ap òganize yon sòt de memoryal an memwa de chak grenn moun ki tonbe pandan dènyè ane sa yo dan dè kondisyon ke yo pa ta dwe tonbe. Nou konn ba yo deja, m pa bezwen raple yo. Se, pèmèt mwen pleonas sa a, ki viktim de sa m ta kapab rele yon mò trajik, yon, jisteman, yon mò trajik. E se pa ni aksidan, se pa ni anyen, men se di pou ap gade de kadav. E, antouka, bagay yo di. Madam Florexil, bonjou, byenvini nan Maten Deba, kòman nou ye? Bonjou Galette, bonjou Radio Télé Éclair. Gras a Dye, tout bagay trè byen pou nou pa bò isit. Ok. Alò, anvan nou antre nan aktivite a, e prezante nou e Children for Change International. Se yon òganizasyon ki prensipal chan daktivite li, nan kisa l evre, kisa l fè deja? Ok. Children for Change International se yon òganizasyon ki fonde pou nou kapab sipòte timoun k ap viv Ozetazini, ki sibi agasman, ki konn nan goumen nan lekòl, e nou goumen kont e atak rasis, diskriminasyon kont jenès lan, e tout sa ki gen pou wè avèk dwa timoun, nou kanpe e nou sipòte sa. Ok. Donk se patikilyèman Ozetazini ke nou ap evre. Donk nou pa travèse fwontyè. Se di kòm yon òganizasyon ki gen pou laplipa dè Ayisyen ladan li, nou pa ko in, nou pa ko aktiv isit an Ayiti. Bon, nou genyen, non. Nou, mwen menm pèsonèlman, mwen gen pwogram an Ayiti, men se pa avèk òganizasyon an. Se kounye a nou vini avèk yon inisyativ, yon pwogram andedan Children for Change ki rele Haitian Task Force. E se pwogram sa a ki pral travay espesifikman avèk Ayisyen pa bò isit, avèk ki pral pèse antre an Ayiti tou nan menm travay lan. Ok, pafè. Mentnan, kisa prensipal aktivite sa nou konte fè nan jou yo? Bon, w a ba nou dat la, ki kote, e si gon moun ki ta renmen patisipe, kòman l kapab fè sa? Ok. Nou gen, premye bagay nou genyen ke nou lanse, e nou kapab di òganizasyon an, nou deside pou nou fè pwogram sa, e Haitian Task Force lan, se aprè gen yon timoun ki nan Latibonit, kote lè yo te fè masak la, gen yon ti pitit ki genyen 4 an. Mesye yo tchake li, yo tiye manman, yo tiye papa, e yo boule kay yo. E lè nou menm nou te vin tande sa, nou di fòk nou fè yon bagay, se konsa nou kolabore avèk kèk lòt Ayisyen ki nan dyaspora a, ki di an nou kanpe pou nou fè yon bagay, paske pèp la pa gen espwa. Si yo menm yo pa gen souf pou yo rele anmwe, nou menm nou oblije pa bò isit pou nou rele pou yo. E premye bagay nou gen, nou gen yon petisyon ki fèt, ki adrese avèk Kongrè Etazini, avèk Sena yo, pou nou kapab mande pou yo pwoteje dè rezon, e san moun yo pa konnen, y ap pran bal, yo pa kapab viv an pè nan peyi yo. Moun sa yo, nou vle pote limyè pou nou fè wè kantite moun k ap pèdi lavi yo an Ayiti. E nou kapab swiv sa ki fè nou mal anpil, se ke Ayisyen pa chen, men gen moun ki mouri, se sant yo pèp la pran, yo pa konnen, yo pa menm ka antre kote moun yo mouri yo. E nou, n ap swiv sou nouvèl kote genyen, e Jwif yo te genyen 100 moun yo kidnape pou yo. Bon, Palestin pèdi plis ke 100 000 moun akoz de 100 moun sa yo kidnape ke yo potko menm tiye yo. E nou menm chak jou moun nou yo ap mouri, pèp nou ap mouri, pa gen moun k ap pale. Nou vle pote limyè avèk kantite moun k ap mouri. N ap fè yon ekspozisyon nan sèvis sa, kote n ap bezwen foto moun yo. Si gen fanmi k ap tande, ki gen moun ki te gen moun ki mouri an Ayiti, yo kapab fè nou jwenn foto sa yo pou nou kapab fè ekspozisyon, nou pral mete foto yo. Gen anpil moun tou, nou chèche kontak, nou pa jwenn foto yo, nou jwenn non yo. Nou pral fè yon ekspozisyon tou avèk non moun sa yo pou yo kapab site l nan sèvis memoryal sa k ap fèt la. Ki kote? Memoryal la se Bwouklin l ap fèt, nan 167 East 98, Brooklyn, New York, 11212. Se nan Bethesda Healing Center l ap fèt. Se 167 East 98 e nan Brooklyn, New York, 11212. E moun yo kapab voye foto, si yo vle patisipe, yo kapab voye sou WhatsApp. Nou gen yon WhatsApp ki disponib pou nou resevwa foto. Se nan 347 938 98 03. Ankò, 347 938 98 03. Nou vle di tou, Galette, ke nou pa gen pwogram n ap fè a, nou vle fè tout moun konnen se kolaborasyon ayisyen k ap fè l. Nou pa genyen kòb nan men gouvènman ki vin nan men nou, nou pa genyen ni pa bò isit, ni ann Ayiti ke nou resevwa pou nou fè sa n ap fè a. Se paske nou menm nou vle kanpe pou nou rele anmwe avèk pèp la. So n ap ankouraje tout moun Latibonit ki nan Bwouklin, tout moun Kenskòf ki nan Bwouklin, kèlkeswa kote w ye a, jou lendi 7 avril sa a, pran jou sa a pou w vin rele, pou w vin fè konnen ke chak grenn Ayisyen ki mouri ann Ayiti, li vo yon 1000 moun pou nou. Paske nou tout se Ayisyen, nou oblije kanpe pou moun yo ki ann Ayiti a, paske pèp la pa gen souf ankò, yo pa ka rele anmwe ankò, yo pa gen kote pou yo ale, yo pa gen kote pou yo dòmi. Pafè. Mentnan, ou di l ap fèt 7 avril, ou bay adrès la. Mentnan, ann vini sou petisyon sa ou sot pale talè a. Ou di nou bezwen atenn 5000 moun. A konbyen nou ye la aktyèlman? A konbyen de sinyati? Nou a 1200 sinyati. E nou konnen nan etranje, nan dyaspora gen anpil Ayisyen. Men ou konnen n ap fè apèl a yo menm pou yo monte sou sit lan, pou yo kapab siyen petisyon an, pou yo kapab fè travay lan ti jan pi fasil pou nou, paske si nou pa jwenn sinyati yo, nou oblije pran lari, e se poutèt sa nou fè sit lan, pou moun yo kapab monte sou li, pou yo kapab siyen. So, n ap ankouraje tout Ayisyen, website lan se www.haitiantaskforce.org. Reprann pou nou, tanpri, www. HAITI AN Haitian. TASKFORCE.org. Ok. www.haitiantaskforce.org. Yes. Ok. Antouka, yon moun k ap tande e ki ta renmen siyen petisyon sa a, l ap monte sou entènèt, l ap tape www.haitiantaskforce, pardon, .org. HAITIANTASKFORCE.org pou l kapab siyen petisyon sila. Enben, mèsi anpil, madam Florexil. Nou te kontan pou ti pale sa a. N ap raple, òganizasyon ke ou menm ou se prezidan li ki batize Children for Change International, l ap òganize yon memoryal nan dat 7 avril k ap vini la, pou klere chimen tout sa ki ale avan lè yo. Epi, an menm tan tou, òganizasyon an ki lanse yon petisyon la sou entènèt la, e pou k ap tann oubyen ki espere, ki vize jwenn yon 5000 sinyati. Alò 5000 lan se pi piti. Nou ka rive odela de 5000 wi, paske m vle kwè ke on fwa ke w fin lage l la sou Maten Deba, donk Ayisyen ki un peu partout à travers le monde, bon, byen antandi, ou Ozetazini, w ap jwenn moun an Frans, moun Kanada, moun Meksik, moun Chili, paske se pa sèlman moun Ozetazini ki santi yo boulvèse pa sa k ap pase a, e se un peu partout, hein, se un peu partout. Donk 5000 lan se minimòm ke nou vize. Wi. Men nou ka ale odela de 5000. Antouka, pa gen pwoblèm. Ankò une fwa, e mèsi e pou ti tan sa ou te akòde nou isi a Maten Deba pou nou te fè ti pale sa. Donk, zanmi ki nan Bwouklin yo, yo kapab ale nan Memoryal lan. Raple nimewo telefòn nan ankò une fwa. E si gon moun ki ta rate antrevi sa, ki ta bezwen ale, ki si l ta vle kontakte nou, raple nimewo telefòn nan. Se 347 938 98 03. E se nan nimewo sa tou yo kapab voye foto si yon moun ou an Ayiti ou gen moun ki te mouri, ou ta renmen pou yo pou l patisipe nan ekspozisyon sa, ou kapab voye foto avèk non li sou menm nimewo sa. 347 938 98 03. Wi. Ok, ok. Mèsi anpil Galette. Se nou menm ki pou remèsye w Madam Florexil e nou swete nou bòn bezòy nan inisyativ nou an. Babay, bon lajounen. Mèsi.